Yo men, ou mechan anpil wi papa. Konn sa k fè w mechan men. Fans yo, si m pa di w sa, nou t ap trayi m anpil wi si m pa di nou sa. E vre wi. Yèswa m fè w revelasyon papa. Si vwazen an t ap fè 1 an ankò sou pouvwa papa, li t ap mande chak grenn ayisyen papa, e viza pou yo genyen pou yo viv Ayiti men. Non monchè men, sa w ap di la men? M pa janm jwenn kouran monchè. Yo, m te panse, bon m di w frè, m te panse, wè, m te tèlman gen kouran men. M panse se Etazini m te ye men, m panse se New York m te ye men. M panse se aletranje m t ap viv wi men, tèlman m te gen kouran men. Sa k fè m pa gen kouran kounya? Sa w konnen men? Referandòm nan fon poze men, m pa konn si se pou lòt mwa, se pou oubyen se pou lòt ane, m pa konnen men. Yo fon poze men. Depi lè sa m pa janm jwenn kouran ankò non frè. A monchè men, e vre papa, monchè o. Sa w konnen papa, y ap pran pòz yo pa gen gaz. Enhen, y ap pran pòz yo pa gen gaz. Sa fè yo pa janm ba yo kouran frè m. Depi lè referandòm nan fini, depi lè, yeah, yeah. Depi lè referandòm nan fon poze a men, m pa konn si se pou lòt ane oubyen se pou lòt mwa men. Yo, pa janm gen kouran ankò non men. Yeah frè, e jan m di w la papa. A men n ap ret swiv tande brodè pa m. Yeah. Gade pye lwa mwen pran pa sèl, gade l pa pran. Pi pi pi, e pa.